pa ka pran mari m inosan, m pa konnen bebe non bagay ki mal pou yo pran l pou yo mete l la, yo pa janm ka di kisa l fè, yo pa janm. E nou deja pran le swen pou n salye chak grenn moun ki deja fè pati de kominote sa a. E nou di a ou menm ki fenk tonbe sou chanèl sa, ou gen enterè pou w abòne. E dèke ou fin abòne, pa bliye tou peze ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa rate okenn videyo n ap gen pou n poste. Ka di anyen. M pa gen fòs. La, w ap pale de kiyès? Bourik de Latalay. Donk ou se madan Bourik de Latalay? Wi. Depi lè ou te aprann nouvèl la, kòman ou te santi w, kòman sa te aji sou ou? Lè m aprann nouvèl la, m te Sendomeng. Anfèt, e lòt bò a l te ye ansanm avè m. Li te di l ap desann pou antèman papa l paske papa l apèn mouri. Li tou di l ap rete pou l te ka konstwi karyè l, pou l te ka fè sa l gen pou l fè. Men m pa kwè si mari m nan yon bagay ki dwòl li ta deside sot Sendomeng pou l rete Ayiti pou l konstwi karyè l. M pa kwè ke mwen menm tou m ta desann pou m vini, pou m vin sipòte l nan sa. Mari m pa bandi. M pa konn Latalay se bandi. M pa konn Latalay konn manyen zam. Sa yo di an se pa vre. Antouka m konnen se lè l rele m li di m se videyo mizik li ta pral fè. Se sa m konnen. M pa konn Latalay ta pral nan yon bagay depase ki sa. Alò, konbyen tan w genyen depi w t ansanm avèk Bourik de Latalay? Nou gen 1 an edmi ansanm. Pandan 1 an edmi, si w ap eseye rezime lavi Bourik de Latalay, kòman, kisa w kapab di? Sa yo di de li an se pa sa. Alò m panse ke se mwen menm ki leve avè l, m dòmi avè l, m fè tout bagay ansanm avè l, se mwen ki pou konn kiyès li ye. Sa moun yo di an se pa sa. Lè yon moun fè yon mizik, sa moun nan di de mizik lan, se pa sa ke l ye vrèman. Tout moun, e sitou yo pa mete chay mizik, pandan ke yo mete l nan prizon, yo pa mete chay mizik sou do malere m lan. Yo mete pil dosye ki pa egziste sou non malere m nan. E m konnen moun ki nan vi m nan pa konsa. Mwen m ap mande pou nou libere l pou mwen silvouplè. Sèl sa m ap mande. Ki dosye Bourik ta dwe mete sou do l la menm? Tande! Association des malfaiteurs, m pa konnen mari m konn nan jan de bagay sa yo. M pa konnen non. Èske w ta panse se paske l fè mizik avèk tout moun ki ta koz sa? Tout moun tankou? Kòmsi moun ki ap pwone menm bagay ansanm avèk li? M pa konprann, paske mari m pa fè mizik ansanm avèk tout moun. Nou vle di mizik ke l ap fè yo? Wi, li gen rapò avèk vyolans ke li ap preche. Men yo pa lage chaj sa sou do l. Association des malfaiteurs, yo pa di se pou mizik. Alò m panse si yo pa ta vle mizik sa, yo ta dwe sòti yon nòt de près pou yo di ke yo pa vle mizik sa. E sitou se pa sèlman li menm ki fè stil de mizik sa yo. Yo ta dwe stope tout mesye ki ap fè drill yo, pa sèlman mari m, se pa sèlman mari m lan, se pa sèlman bourik lan ki gen chay ki pou pote, se pa sèlman li menm, pou tout moun sou do l mezanmi, tout bagay ki pase se latalay, se latalay. Yo ta dwe sòti yon nòt de près pou yo di ke yo pa vle stil de mizik sa yo, paske Ayiti pa bon kounya, paske se pa sèlman li menm ki fè l. E sitou li fè yon pakèt mizik ki pa gen drill ladan l. Yon pakèt mizik, yo pa janm savoure mizik sa yo. E yo menm ki chwazi pran drill lan. Se pa, se sa yo renmen an, se li l bay. Se yo k chwazi l wi. Alò, nou wè yon mesaj ki te sou Instagram ki t ap mande libere mari w. Èske se ou menm ki te ekri mesaj la? Egzakteman. Paske mari m inosan. Ou menm avèk bourik la, nou te gentan gen pitit? Non. Nou poko gen timoun. Alò, w ap mande kisa jodi a? M ap mande pou yo libere mennaj mwen. Mwen menm m konnen se videyo mizik li ta pral fè. Li pa ta pral okenn kote. M konnen l pa ta pral okenn kote. E jan nou wè l la se mizik li fè, se pa yon nèg ki kòmsi la, jan sa w wè l ap di nan mizik yo fè l. Antouka m konnen gen yon pakèt moun ki konnen si mari m te yon bagay, yo t ap konnen deja. Mari m se azil li t ap, li pa t ap janm vin Ayiti, sa pou m konnen mwen nan fè sa m ta pral fè Ayiti. Alò, la ou menm antanke madan bourik la, aprè vin nan komisarya la, ki lòt demach ou fè ankò pou n ka jwenn liberasyon w? M eseye pran avoka, men bagay pa mache. Yo di dosye dcpj, anyen pa mache. Yo pa janm rele ti mesye yo pou yo fè yo pale, yo kenbe yo la. E sitou, yo gen prèv kote lè yo ta pral choute videyo a, yo gen bakòp polis ki t ap nan videyo a tou. Yo pa janm fè yo sòti pou yo pale, gen bakòp polis ki t ap la, gen pil ti jèn ki t ap patisipe nan videyo a ki t ap la. Si yo di se nan vilaj yo ta pral choute, men gen moun ki t ap nan lye kote videyo mizik la ki pou pale, yo pa vle pran moun sa yo, yo pa vle kite ti mesye sa yo pale tou. Gen de moun ki ta di tou, pandan ou di te ap gon bakòp polis la, gen de moun ki ta di yo ta jwenn fo zam nan. Non. Yo pa jwenn anyen ditou. Lè yo te fenk pran yo, daprè sa m tande, yo te jwenn devan an gen plak, dèyè a pa gen anyen ditou. Yo pa janm ka di anyen kisa ki pase. Se chak jou n ap tande yon dosye, se chak jou n ap tande yon bagay. Donk, yo pa jwenn zam, yo pa jwenn anyen ditou. Yo pa jwenn fo zam, yo pa jwenn anyen ditou nan bagay. Men poukisa yo pa lage l?